Ann ale pou n al pale de sa k pase la an Repiblik Dominikèn avèk Lion epi Fednaelle la. M panse dosye Lion kite avèk Fednaelle la, se pa yon dosye kòmsi ki annik rete l eklate konsa san rezon. Jan pwovèb kreyòl la di l la, lafimen pa konn soti san dife. Ebyen m panse lafimen sa a ki soti sou rezo ki eklate a, se yon lafimen ki bèl e byen gen dife l. Enfòmasyon nou genyen ki konfime 90 pousan, menm 95 pousan jèn fi ki patisipe nan pwojè sa yo avèk Team Fedlion an an Repiblik Dominikèn rive pase anba woulo Lion. Sa vle di Lion rive manyen oubyen Lion rive fè bagay avèk 95 pousan nan ti medam sa yo ki patisipe nan pwojè a. M pa vin la pou m di anyen pou m fè bòz. M panse sa m ap di yo la a tou, se pa de bagay kòmsi ki pral, yo, anpire sitiyasyon Fednaelle François avèk Lion. Se pito de bagay, si yo menm yo tande, yo gade videyo a, yo pran konsyans, yo kapab retounen sou sa pou yo korije e kèk bagay, pou yon seri de bagay pa pase antre yo ankò, pou yo menm yo, yo kontinye avèk relasyon yo. Paske la a, nou p ap pale kòmsi de karyè sèlman, n ap pale de relasyon. Lion toujou ap vann tèt li e kòm yon zanj nan relasyon li menm avèk Fednaelle François, e l renmen pitit Fedna, men sa sèlman pa sifi menn. Ann di Fedna vin la a, nou te ka gade nan casting nan ki valè lanmou mesye dam ki te vin patisipe nan casting yo t ap bay Fednaelle, ki valè kòmsi menn yo, valè yo te bay Fednaelle. Jodi a la klè, si Fedna vle li ka moute sou tout rezo sosyo yo pou l di wi e efektivman kounya la nan moman n ap pale a la e 95 pousan medam ki patisipe nan pwojè moun ki te reyisi nan casting nan, yo pa gen pyès respè pou Fednaelle François. M pa pral kont ti medam yo. M panse sa se te travay Lion antanke gason, antanke mari Fednaelle François pou l te konnen menn. Pou l te konnen la, yo, m gen madanm mwen ki la, n ap reyalize yon pwojè avèk jèn sa yo. Ban m pa al eseye kòmsi desann valè madanm mwen la.